Pa nou vye 55 sa. Si nou pa gen nan 55 sou rezo a la, m pa konn doulè nou non. Yè swa la, m tou di nou konsa, veye vye 55 pou mwen. M te di nou sa. Paske yè la, m te ba yo boul 24 è nan VIP a, dayè m pa ba yo boul jodi an la, m ba yo vye 55 sa pou yo veye pou mwen pou 24 è. Epi m mete 955 pou yo, 655. M sa tou, yè yo byen pase nan Georgia Night, paske Georgia Night te gentan pran 655 lan. Epi maten an la, m just di yo, mwen menm, m pa konn doulè nou non, mwen menm e boul 24 è m bay. Wè sa m ap di w lan? Boul 24 è m bay, m pa nan doulè, m pa konn doulè yo. Ou konprann? Men ni. Sa vle di yo genyen, ni nan 55, nan 955 yo genyen depi nan Georgia Night. Bon, moun ki pa jwe Georgia Night, bon, m ka konprann sa. Men ou pa ka pa fè pa genyen nan 50. 50 tonbe jodi an la, ki se 20 an. Nou genyen 55 ankò ki sot tonbe nan New York. Ou genyen sèlman ti grenn boul sa la pou ou. Bon, malerezman la kounye a m pral lage rès boul la sou rezo a la. Bon, m pa konnen si al fè kòb a rès boul sa. Men depi 24 è, m sène boul la. Mwen konsa m ye. Depi m gon boul 24 è, m konnen se boul rèv mwen konnen l ap tonbe. Yè la, konprann, bagay la afiche nan figi m, 955 la afiche. Ya m di kèt, bon, ban m fè gwoup Ayiti a la souse mant sa. Konprann? M te gen lòt boul rèv, wi, mwen m te gen lòt boul rèv m te ba nou sou rezo a ki fè mikalaw, loto, lè sesi sela, men sof ke 955 sa la, se te pou moun Ayiti. Antouka, depi yè ap byen pase nan 55 la, ni an loto 5. Antouka, bravo guys, bravo, bravo. Ok, bravo.